Bonjou, bonswa avèk tout fanatik Love and Love yo. Nou konnen l deja, emisyon Verite an Fas toujou pote bèl lanmou nan kè tout fanatik li yo. N ap di mèsi avèk tout moun ki fè kòmantè, ki pataje, e n ap di mèsi tou avèk moun ki li videyo yo men ki pa fè kòmantè. Nou espere yon jou ke n ap jwenn tout kòmantè sa yo. Si ou fèk tonbe sou videyo sa, pa bliye ou sou chanèl, eskize, jimèl yo ki se Chichi Officiel. Ok, avan tou, m ta renmen salye yon fanatik ki se EDJ Production ki toujou fè kòmantè. EDJ Production, nou salye ou e nou mande pou travay ou tou mache epi pou ou ka fè plis siksè nan travay ou. Èske nou gen lanmou lakay nou? Wi, ou mande èske nou gen lanmou lakay nou? Nou gen anpil lanmou lakay nou. Anpil lanmou. Se sa k fè nou rele emisyon Verite an Fas. Lanmou bèl. Lanmou bèl. Pou byen di w, EDJ Production, sa ka rive yon moun alantou nou pa renmen nou, w ap toujou jwenn sa. Paske Ayisyen pa renmen w pou nenpòt bagay, kèlkeswa sa w fè, ou jwenn, ou toujou jwenn echèk ladan l. E echèk la konn soti pa bò kote kèlke moun tou. Tout moun pa ka renmen nou. Tout moun pa ka renmen nou, men moun ki renmen nou yo, yo renmen nou avèk tout kè yo e yo wè lanmou nou menm nou gen nan kè nou pou tout fanatik nou yo. Ok. Gen moun ki rayi nou paske yo wè nou renmen tèt nou avan tout. Ok. Emisyon jodi an, fanatik mwen yo, li baze sou enpòtans fanm nan fwaye. E sa pa sèlman nan fwaye, enpòtans fanm genyen. Sa di. An kòman sa di a? Enpòtans fanm genyen? Wi. Kit li nan fwaye, kit li pa nan fwaye. Depi fanm nan gen enpòtans, se enpòtans fanm genyen. Wi. Ok. Emisyon jodi an baze sou sa. Chichi, ki enpòtans ou panse fanm genyen kit nan fwaye, kit li pa nan fwaye, enpòtans fanm? Ki enpòtans ou panse fanm genyen? Ok. GG, kòm m sonje lè nou t ap prepare emisyon an, m te di enpòtans fanm nan fwaye, ou te di m non. E pa non sèlman nan fwaye ki gen fanm, gen fanm tout kote w pase nan peyi a. Mwen menm, sa m te ka di pou enpòtans fanm nan, fanm gen anpil enpòtans. Tankou, yo toujou di fanm se potomitan yon fwaye. Ou kapab di gason an, gen moun ki ta renmen di gason an. Men avan tou pa bliye, se fanm nan ki fè gason an. Malgre gason an ap travay pou bay fi a manje, gason an panse paske l ap travay se li menm ki potomitan fwaye a, poutan se pa sa ditou. Fanm se potomitan yon fwaye. E ankò GG, kisa m te kapab di? M te kapab di konsa, si tout kote nou pase pa t gen fanm, epi nou t ap pase anpil kote tou, nou pa t ap jwenn, nou pa t ap jwenn timoun, nou pa t ap jwenn granmoun, e sesitou, nou pa t ap jwenn moun sou latè beni ditou. E sa k fè, se sa m ap pote jodi an pou tout fanatik yo, ke si se pa t fanm, tè a pa t ap ranpli konsa. GG, nan sans sa, mwen menm mwen wè fanm gen anpil enpòtans. E se pa non sèlman nan sosyete nou an, se tout kote nou pase fanm sipoze gen respè avèk anpil enpòtans yo sipoze bay fanm. E ou menm GG, ki enpòtans fanm genyen nan lavi sa a n ap gade a? Mwen, enpòtans m konnen fanm genyen. Fanm se poto mitan lavi a. Ok. Bondye fè latè, li ranpli avèk tout sa ki bon. Se konsa tou, fanm se èt ki pi presye sou tè a. Lè w rive nan yon mache, ou jwenn fanm k ap bat lavi, k ap vann pou timoun, oubyen pou mari l ki kokobe pou fanmi. Lè w rive nan legliz, ou jwenn plis fanm ap lapriyè pou pitit pa ale kite nan men yo. Pou m ka di w byen chichi, fanm se lavi. Lè w rive nan yon fwaye, si pa gen fanm, fwaye a pa ka byen mache. Epitou, sa k pi bèl nan istwa la, se fanm ki lave, se fanm ki fè manje, se fanm ki fè tout bagay ou konnen ki ka genyen yo toujou mete tout okipasyon sa yo sou fanm. Menm andeyò lè w rive andeyò, gen gason, se fanm nan pou fè manje ba li. Si se pa fanm nan ki pou separe manje a sou dife a nèg la pral pran l pou l manje. Wi, mesye yo gen sa kòm defo. Wi. Fanm toujou tout kote. Tout kote w pase w jwenn fanm. Kisa fè y ap goumen avèk lavi? E sa mwen mwen konnen enpòtans fanm gen nan je nou. Pitit nan mèt tande, pitit fèt san papa. Yo ka di m pa konn papa w, men yo pa ka di m pa konn manman w. Non, ditou. Yon moun ka fè tout vi l san papa, li pa ka fè vi l san manman l. L ap toujou konn nan vant kiyès, nan ki zantray li te soti. Ou konprann sa m di la? Wi, paske sa w di a se yon bèl bagay. Moun yo toujou, ou konn toujou tande ekspresyon sa nan sosyete kote nou leve yo. Moun nan di konsa, m pa konn papa pitit la. L ap di l pa konnen l, men se anndan zantray li pitit la te ye. Sa ka rive moun nan t ap mennen yon vi, sa rann ke li fè dè chwa, wè sa m di w lan, ansanm kòmsi li gen plizyè patenè la. Èske moun nan pa konn papa pitit la vre? Kòm nou pa vin sou dosye sa a jodi an, nou vini sou enpòtans fanm. Sa vle di, kèlkeswa jan l ye, pitit la pa ka pa gen manman. Li pa ka pa gen manman. Wè sa m di w lan? Kèlkeswa jan l ye, li pa ka pa gen manman. Mwen menm Jeje, m wè fanm gen anpil enpòtans nan sosyete a, nan lavi sa a. Ki konsèy w ap pote pou gason oubyen gason, kèlkeswa moun nan ki pa respekte dwa fanm yo? Bon konsèy ou ta pote pou moun sa yo ki pa respekte dwa fanm yo? Konsèy mwen te ka pote pou moun sa yo ki pa respekte dwa fanm yo, se chita, pran sans lavi a. Nou panse m pral pote lòt konsèy pou nou, pou m di n sipoze respekte l? Non. Pran sans lavi a. Imajine, kiyès ki te fè nou? Kisa ki mete n aprè Bondye ki mete nou nan zantray yon fanm? Bondye pa met pitit nan zantray gason, li mete nan zantray yon fanm. Poukisa w oblije ap maltrete yon fi? Ou imajine w Jeje, yon fi, gason fèt san pitit. Malgre si se pa yon gason ki mete yon pitit nan zantray yon fi, li pa ka fè pitit nan. Men ou fèt san pitit. Se yon fi sèlman ki ka ba w pitit. Fi a ba w la, ba w pitit la, ou pa respekte. Li ba w imaj ou. Li ba w imaj ou. Wi. Ou konprann sa w di a. Gen pafwa jodi a, Jeje, fi a fè pitit la pou gason, se imaj gason an li fè wi. Li, yo toujou gen yon tandans, gen kote m konn wè gason fin manyen sen fi a, oubyen l manyen tete fi a, oubyen l manyen devan fi a, fi a tire l yon kalòt, li remèt fi a kalòt la, men non. Gason an pa sipoze manyen devan fi a san fi a pèmèt li. Paske devan fi a se yon kote ki entim li ye. E se si, men se fò n respekte sa. Paske jis devan yon fi, jis kote lakay sa ye a, e pa nan vizaj li ye, li pèmèt ou antre la, li pèmèt ou rive la. La tou, kòm se enpòtans fanm nan pa jije, fò nou pale de sa, fò mesye yo respekte sa. Wi Sisi. Lè fini m konn wè gen yon sòt de vyolans mesye yo konn fè sou medam yo tou, manyen fi a nenpòt jan. M pral ba w yon egzanp. Ou pa konnen Jeje manyen yon fi nenpòt jan se yon vyolans li ye? Wi m konnen se yon vyolans li ye. Mwen lapli a pa vle nou fè emisyon an non. Mwen kite lapli a. Lapli a pa vle nou fè emisyon an timoun. Bèl sijè sa m pote pou nou jodi a men lapli a soti pou li gate sijè a nan men nou. Men m konnen kanmenm n ap fè sijè a anba lapli a, n ap fè sijè a depi kamera nou pa mouye, n ap jwenn sijè a jodi a kanmenm mes amours. Ok Sisi, ban m di w yon pawòl. Sa m sot di talè an. Yo rive yon kote depi yo wè yon fi, yo wè fi a lèd. Vizaj fi a mal kon dòch. Yo wè fi a, imedyatman yo wè fi a lèd, fi a pa gen dwa pou l pale. Fi a pa gen dwa si gen yon pawòl pou l reyaji. Yo toujou di, oh, sa tèt koko sa gen la, men non. E fi sa tou, yo menm ankò ka anmègde fi sa, yo ta manyen yon kou pase nan kò l, fi a pa asepte, yo prè pou yo goumen a fi a, bay fi a gwo kou paske m wè sa lekòl deja. Ti fi a nan kont avèl, fè jan misye kenbe ti fi a, li fè yon pwofitè sou li, li bat ti fi a, poukisa poutèt ti fi a lèd men non! Tout sa chichi soti nan respè nou sipoze genyen pou fanm yo. Nou trete fi yo tankou yon objè. Yo pran yo tankou yon bagay ki te rive yon lè, poupe. Wa di fi a se poupe, fi a la pou fè sèks sèlman, konn sa m di w lan, yo trete fi a mal. Men ban m di w, eskize m, eskize m wi, paske m wè m deranje w anpil. Ban m di w yon bagay Jiji, gen pafwa se fi a ki koz. Paske, ou konnen nan vi sa n ap viv lan, nan vi an, Tout moun pa menm. Fòk gen sa. Ou wè sa m di w lan? Fòk genyen, malgre mwen lapli ap sakaje nou. Fòk genyen ni. Tankou kòman m di w fòk genyen ni? Gen fi yo menm, pwòp yo menm yo vann tèt yo mal. Ou konprann sa m di w la? Mosyon. Si toutfwa, fi a ta vann tèt li mal, gason an li menm, depi l konn enpòtans fi a deja, li pa ta sipoze achte jan fi a vann li. Wi, w ap jwenn sa paske gen fi ki bay yon gason pwòp li menm, li vann tèt li yon fason, gason an pa achte l. E m ap di respè avèk tout gason sa yo. Paske lè w pa achte l lan, ou fè yon gwo bagay. Ou sonje manman w. Ou sonje yon manman w ki te leve w. Ou sonje yon ti sè w, yon grann sè w, yon matant ou. Ou sonje l. Sa w pa ta renmen wè y ap fè, ou pa oblije paske w ap peye moun nan pou fè l fè l. Tankou jan di ou yo trete fi a tankou objè a. Wè sa son bèl, on bèl, on bèl pati nan emisyon an Jezi. M vrèman renmen mo ou di a, yo trete fi an tankou yon objè. Ann fè mesye yo konprann ke fi pa objè. Sa ka rive, yon move lavi moun nan ap travèse fè l fè sa l pa sipoze fè. E pafwa pa gon moun ki ta renmen wè mal pou pwòp tèt li. Pa gon moun ki ta renmen wè e moun l ap mal viv. Wi, ni tou moun vwazinaj ap pale li mal pou yon konpòteman li pote nan sosyete a. Ou wè sa m di w la? Pou move konpòteman, pou fi a ta asepte pou moun ap pale l mal. Sa ka rive. Yo di konsa, bon, malè pa gen klaksòn, sa k pa pase w la ou pa konnen l. Si w te konnen w t ap gentan fè atansyon. Yon bagay rive fi a, fi a vin devyen, vin pote yon move imaj. Men pa gen yon fi k t ap renmen l. Lè fini tou, nan fason w di objè, yo trete fi a tankou objè a, se pa manti w bay. Paske gen gason ki pran fi a kòm pye sandal, fi a pa gen okenn valè nan sosyete a. E pa pandan w konnen moun nan ap fè yon move travay, e pa pandan w konnen moun nan ap vann yon move imaj, pandan sa pou w ap trete l mal. Se gason, m toujou wè lè w pase yon kote, yon gason ap joure w, m toujou di gason se yon masisi li ye, poukisa? Li pa dwa pou yon gason kanpe ap joure. Men se yon masisi w ye vre. Ou pa ka ap joure fanm. A vle di ou vle di mesye yo, jan yo konn di yo masisi paske y ap joure fanm, men masisi yo ye? Wi, se masisi yo ye. Nan fason yo pran medam yo pou objè a vre Jeje. Gen pafwa medam yo bay sa paske pafwa gen pafwa lè gason an vini li ofri yon bagay swa paske ou te di li te mande w pou kouche ansanm avè l eskize pou sa paske nou konn sa kouche a vle di li te mande w pou fè yon bagay pou fè sèks ansanm avè l anfèt ou di l non kounye a w wè lè l ap vini li itilize yon bagay li ba ou oubyen li moutre w kòb paske li moutre w kòb ou asepte tou. Ou asepte tou ou menm pou renmen ansanm avèl la se ou menm ki bay pou yo itilize w mal. Ou gentan vann ni tèt ou mal. Ou vann ni tèt ou mal. Jan ou vann ni tèt ou a se konsa li menm l achte l. On gason ka vini li ka di men tèl bagay li ba ou. Gen pafwa fi a menm di banm tèl bagay m ap kouche ansanm avè w. Gen pafwa se fi ki desann valè pwòp fi parèy yo. Men fò n pa bliye fi gen anpil valè nan sosyete a. Fi gen anpil, anpil, anpil valè. Paske se fanm ki fè nou tout sou latè. Se fanm ki fè fanm, se fanm ki fè gason. Humm. M panse si tout fwa yon gason wè yon fi ap aji mal nan sosyete a, l ka rele l li pale avè l. Wi. Li di m pa renmen jan w ap reyaji a, m pa renmen jan w ap vann imaj fanm nan. Ou fè l, e pa paske E pa paske w mawozo non, paske yo di konsa, lè yon gason wè yon fi ap bay, se pran ou pran. Ou pa di l pa fè sa, pa bay, men ou pran. Men, lè w pa pran, pa paske w mawozo non, ou pa pran se paske ou gen ti sè, ou gen grenn sè, ou gen manman, ou panse avèk de men tou. E pou sa, ou pa pran lè w wè fi a, lè w wè fi a ap bay ou menm gason an. Mesye, silvouplè, rann mwen sèvis. Aprann, lè nou wè fi an bliye ki enpòtans li, aprann di l enpòtans li, raple l. Nou menm ki gen madanm nou nan fwaye nou, aprann bay fi a valè. Paske, paske nou imajine, nou sòti nan travay lè nou vini, nou jwenn manje fèt. Bon, gen fi ki tèlman, ki tèlman jeje, ki tèlman karesan, li met dlo pou mari l benyen. Wè sa m di la? Li prepare dlo, ou toujou jwenn sèvyèt de benyen la pou benyen. Men poukisa ou pa bay fi a valè? Poukisa ou trete l jan w vle? Wi, bon m di w ankò Jeje, paske se sou enpòtans fanm n ap pale. Gen gason an pou l koze avèk yon lòt fi pou l genyen lòt fi an, li minimize sa k nan vi l la. Ou wè sa m di w? Li minimize fi ki nan vi l deja, jis pou li kapab itilize lòt fi a. Pandansetan, fi ki nan vi l la, se pa renmen li pa renmen l non, men li di konsa, li genyen l, li genyen l deja. Non mesi. Pote yon ti konsèy pou moun yo sou sa pou mwen, Jeje. Konsèy m ka pote pou moun yo sou sa. Lè w gentan ansanm avèk yon moun, w al degize l avèk devan yon lòt moun, se pwòp tèt pa w ou degize. Ok. Paske si w te konnen l pa t bon, w pa t sipoze pran l. Pa di, an, m ansanm avè l al twonpe m. Li twonpe w epi tou ansanm avè l. Epi tou. Hein? Non, pa fè l konsa. Epi tou medam yo tou. Gason w wè ki vin di w, an, m ap kite a entèl li bouzen an wi. E menm bagay sa l pral di pou yon lòt. E menm sa tou l ap di pou ou lè l rankontre avèk yon lòt. Pa met gen fi imedyatman nèg la gentan di, an m pral kite a madanm mwen wi, nèg la fèk marye, 3 mwa maryaj, li gentan di li pral divòse ou pran verite. Moun nan di w an m pral kite a mennaj mwen wi, ou gentan kontan l ap kite avè l pou li avè w. Tout sa l vini l di w sou lòt fi a, ou pran tout se verite, ou fèmen je w pou w di an, e sa l ap di m yo, e verite. Bon l ret avè l tou, e pa verite bon l ret avè l toujou. Ou pa janm panse a sa ditou, depi l di w an, m pa bezwen manzè non. Kijan fè w kontan lè yon gason k ap koze ansanm avè w di w li pa bezwen mennaj li? Kijan fè w kontan? E pa plas mennaj la l ap chache ba ou? Kisa w pral di yon lòt moun? Medam, aprann bay tèt nou enpòtans. Aprann jere santiman, aprann jere sansasyon. E pa pandan m wè l m bezwen l pou m avè l non. Si m wè l m bezwen l m konn sa m ap mennen. Si m wè l m bezwen l se vre, men jan m tande l pale pou sa k nan vi l la, m pral met tèt mwen nan pozisyon. Wi, vrèman vre Jeje, mesye yo pran sa kòm abitid. Yo panse lè yo di fi an yo kite fi nan vil lan pou l te ka ansanm avèk li, li ansanm avè l vrèman. Wi, li ansanm avè w, men pa bliye sa w di an, li ka mennen, sa konn rive mennen lanmò pou gason an tou, paske lè w fin itilize fi sa, lè fi sa gade fi sa wè w pa kite moun ou te ansanm avè l ou te di w kite a, la, eskize m pou m di nou sa timoun, li konn mennen lanmò pou nou. Men medam yo tou, medam yo egare anpil Jeje. Paske, imajine w, ou wè yon gason ap byen vire a madanm li, pou pwopi vire l al di w pa avèk fi a l ap kite fi a pou ou, ou di wi, ou kou antre ankò anba l. Gen pafwa echèk la tou, se mesye yo ki konn koz, men pafwa tou medam yo konn koz echèk la tou. Men fanm gen anpil enpòtans. Medam, ann gade enpòtans nou, ann gade itilite nou genyen depi nan fwaye lakay nou, kote manman nou avèk papa nou te konn ap leve nou. Ann gade ki enpòtans nou genyen, nou ta sipoze genyen nan je mesye yo pou nou fè nou genyen an reyalite. Ann bat pou nou pa wè nou sipoze gen enpòtans la, men ann bat pou nou gen enpòtans la. Ann bay tèt nou enpòtans avan mesye yo menm yo vin ba nou enpòtans mes amours. Ann bat pou nou leve fi pi wo ke kote fi a, paske fi ba anpil nan sitiyasyon sa. Fi ba anpil, anpil, anpil. Fi nan limit, li pa ta panse fi ye. E pa gon fi ki ta renmen nan limit sa, men se li ladann nou ye. Paske anpil fwa, pwòp nou menm, nou desann valè nou. Anpil fwa, nan sosyete a, nou itilize pwòp tèt nou, nou itilize li mal. Men kòman pou mesye pa pran mal? Fòk mesye yo pran mal! Paske gason ki renmen lè w bay, yo pran. Ann sispann bay. Ann sispann itilize tèt nou yon fason ki mal pou nou menm, pou nou ka gen respè nou, pou nou ka gen enpòtans nou, ni nan fwaye nou, ni nan relasyon n ap bati an, ni nan lanmou youn pou lòt. E depi gen enpòtans, lanmou a vrèman bèl nan fwaye a. Solisyon n ap pote, solisyon n ap pote mes amours, solisyon n ap pote nan zafè respè pou fanm, fanm sipoze gen respè tout kote a. Solisyon an, kòm depi lè n t ap pale ak nou te tou kòmanse bay solisyon wi. Se fanm nan ki pou bay tèt li respè. E pafwa mesye, li pa bay tèt li respè, men nou menm bay fi yo respè yo. Solisyon n ap pote, se medam, nou konnen kay la, se nou menm ki responsab kay la. Anfèt, si se manje a pou fè, fè manje nou. Okipe mari nou, bay mari nou kote pou ba nou respè. Ok. Mwen menm si solisyon m ka pote pou bagay pou respè fanm yo. Medam, dabò e nou pou bay tèt nou respè. Depi nou pa bay tèt nou respè, moun p ap ba nou respè. E pou sou kote mesye yo tou, mesye yo, Aprann pa degize fanm yo nan devan lòt fi, aprann pale fi de fi yo byen, aprann trete mennaj nou byen, e fi yo tou, si yon gason vin di w fi ki nan vil la l ap kite l li pa bezwen l, aprann mande poukisa, aprann analize tèt ou, si m te nan plas fi sa, aprann met tèt ou nan plas moun, si m te nan plas entèl, kòman l t ap reyaji ansanm avè m? Ebyen timoun, E solisyon sa m te ka pote pou nou nan mwen menm, e sa m te ka di Chichi. Ok. Ebyen Chichi, kounye a nou rive nan fen emisyon an. N ap di mèsi avèk tout fanatik yo ki te pran pasyans, avèk tout lanmou yo pou yo te gade nou, pou yo te tande sijè sa nou te pote pou yo, nou te pran tan nou, nou te prepare pou yo. N ap di mèsi avèk fanatik sa yo. Epi tou, M ap mande èske ou pa gon moun pou ta salye kèlkonk? Mwen menm m ap salye fanatik yo ki fè de bèl kòmantè. Mwen renmen kòmantè yo. E mwen gen yon jenòm ki tèlman fè kòmantè. Wi li di e pa fòt li, sa vle di gen pafwa fi a mande baton an. Bon pou ou cheri, e paske m bliye non an, m te di m ap pran non an pou m ka sonje salye w, pou m ka salye w. Wi, n ap salye moun ki fè kòmantè yo, n ap salye yo. Kit ou fè yon vye kòmantè, kit ou pa fè yon, kit ou fè yon bon kòmantè, tout se pou jumèl yo. Nou renmen nou anpil. Mwen renmen nou anpil. Bon. E tou m ap tann kòmantè yo. Jenòm ki te fè kòmantè ki te di konsa, oubyen mesye ki te di konsa, èske nou gen lanmou an e DJ Production nou salye w. Lè fini jenòm ki fè kòmantè te di konsa, se pa yo ki ta renmen bat fi a, men se fi a pafwa ki konn mande baton an. Nou renmen w tou fanatik mwen, nou renmen w pou bèl kòmantè sa, men ou menm al fè yon ti chita reflechi sou emisyon nou te fè deja. Li te fè kòmantè li te di konsa, gen pafwa se pa li ki ta renmen bat fi a, se fi an ki chèche baton an. Tanpri, fanatik mwen ale, fanatik jumèl yo ale chita pou reflechi sou sa, pou ka sispann si fi a fè yon bagay, pou ka sispann bay fi a kou, pale ansanm avè l, si w wè pale a pa bon, ou menm si w wè relasyon an e kite w ka kite l, pou kite relasyon an, paske depi gen kou nan relasyon an, fi a vin pè w. Fi a vini, lanmou l te gen pou ou a pap gen ankò paske l ap vin pè w, l ap vin viv avèk yon perèz, se perèz sa k ap koz li ansanm avèk ou. Ebyen ok timoun, m te kontan la avè nou jodi a. Pa bliye jumèl yo renmen nou anpil, abòne, like epi tou pataje videyo a. Nou prale n ap tounen avèk yon lòt ti sijè pou nou mes amours. Bye!